Men kijan l ye. Yo rele l blenblen. Non syantifik li se Aveola bilimbi. E ke yo konn fè ji avè l. Li si, yo netwaye vyann avè l, li netwaye pwason byen, byen, byen. Oh, Agrofabi, gade lavi non lakou, gade lavi. Depi w antre la, ou gentan wè se kay yon agwonòm ou antre, waw, se bèl bagay menm. Gade, wè bèl bannann ke m genyen la. Depi w antre la, ou gentan wè se kay yon agwonòm ou vini la. Gade bannann, gen bannann nan lakou a, gen mango nan lakou a, gen abriko, gen seriz, men pye seriz ke m genyen la, gade. Sa son pye seriz, sa son pye seriz, sa son pye seriz, gen abriko, gen masketi, gen veritab, men bannann, ah, gen tout bagay nan lakou a. Depi w antre la, ou wè se kay yon agwonòm. Men sa pran anpil tan wi pou m fè espas sa. Anpil, anpil tan, anpil pasyans. Men m pral byen estriktire l. Gade sa se pye kacheman, anpil bagay. Gen lavi men. Gen zoranj, gen karanbòl, gen legim. Gen lavi men. Yo. Gade. Nou ka Agrofabi nan moman la, jan n ap gade an la, nan lakou sa pa gon bagay li pa gen. Gade veritab, gen tout bagay, tout kalite plant nou jwenn ka Agrofabi. Pa neglije pase vizite Agrofabi tout kote. Epi karanbola, karambòl. Sa e pye karanbola. Ay pou fè ji oubyen? Yo manje l konsa tou, se vrèman dous. E zanmi m yo lè yo vin la, yo byen enjoy yo. Byen domaj ou vini nan lakou a nan moman pa genyen mango, mango yo fini. Men konn genyen mango la, ou ta pral lakay ou chaje mango. Lè ou ta pral lakay ou, konnen li fè solèy, li fè, konn plen veritab la, konn plen mango. Menm kokoye m ap gade la, oh. Plen, plen tout bagay. Yon lakou ki vrèman, vrèman rich. Ann ale devan, m pral montre w ke mwen gen flè devan. Sa se flè ke nou genyen la nan espas lan. Vini. La se yon jaden m ke genyen la, ou ka gade ke grenn kalalou yo, yo sèch. Wi, li antre nan men m. Epi, sa se obèjin ke m te genyen, m te teste dechè poul yo ladan, ke m te jwenn yon bon randman ladan, ke m panse trè byento ke m gen pou m ekri sou sa, dokiman sou sa. Ok, ok. Jaden kalalou, tout sa. M te gen kalalou, m te gen obèjin. Sa ka rive yo ki fè yo pa la nan moman, sa k fè yo detwi menm? Non, rekòt lan fini, yo la kèk tan. Rekòt lan fini. Ou gentan fin fè rekòt lan. Sa se ti espas nou te konn fè lontan pou moun chita wi, men nou vin wè, e si n fè ti jaden lakou a ladan, e l ap itil. Ok, se byen. Nou vin fè l. Konnen kay agwonòm anyen pa gaspiye. Sa se, jan w ap gade la, sa se bazilik. Anpil moun konnen l sou non bazilik. Yo fè te ansanm avè l, yo benyen avè l. Yo... Bazilik. Li santi bon anpil. E ou menm plante l tou, e ozalantou jaden w, paske li se yon plant ki repouse, repilsif. Li se yon plant ki repilsif. Lè w di repilsif lan, sa sa vle di? Li repouse, li repouse ensèk. Gen de ensèk, si w plante l bò jaden w, gen de ensèk ki p ap vini nan jaden an. Akoz de odè li. Bazilik? Yeah. Ou gen cheval tou? Wi, sa se cheval lakou a, sa se cheval granmè mwen. E li poko donte. Lè m di donte a, sa vle di lè w monte l li ka lage w atè. Se pou sa m te gentan fè yon videyo sou li deja. E trè byento, m gen pou m fè yon videyo sou li. Ok. Oh. Gade mango, mango ka gofa, oh. Wi, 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 wi. W ap pase pre mango kote yo mi, ou ka menm lonje men w pran. Waw. Jwenn tout kalite bagay ka gofa, agwonòm. Se bèl bagay lè w agwonòm. Epi, pye mango sa, li reprezante kòm yon pye bwa donbraj. Moun vin chita la, zanmi m yo lè yo vin la, yo chita la, yo pran bon jan van. Yo pran bon jan van, m gen pye karanbola la. E gade jan espas lan vrèman bèl, se mwen ki amenaje l. E byen domaj ke m pa t gentan montre w avan, men si w te wè avan, se w ap wè se yon bèl travay ki fèt la. Men pou moun ki potko wè avan, li ka pa panse se yon gwo travay ki fèt la. M pral montre w tou, mwen gen yon pye pwa. Pye pwa? Ann swiv avèk mwen. Nou kay Agrofa, Agrofa bon bagay, yon jèn ki renmen travay, ki gen bon ide, k ap panse pou peyi a. Se jan de fi sa yo ke nou bezwen nan kominote a. Agrofa bon bagay, kenbe la. Pye bwa sa, e mwen gen yon moun ki soti lòt bò, li rele pwa, men Yo rele l pòm tou. M pa montre w, m pa wè donezon an, mwen vin gade pou wè. Men kijan li ye. E m ta byen renmen kèk moun ki wè videyo a tou pote yon ide de pyebwa sa pou mwen. Men donezon li, e li dous lè li fèt. Donk ke nou konn manje li tou. Kòman li rele? Yo rele li pwa. Pwa. M pa konn fwi sa, son fwi? Ehe, yon fwi, wi. M pa konn fwi sa, non. Mwen m te kwaze avè l nan jaden botanik. E mwen tout la yo, se lakou a toujou. M pa bezwen ale jis dèyè ansanm avèk ou. Gade papay, tout bagay. Mwen gen pye kakawo la, mwen gen pye zaboka, mwen gen yon lòt bwa ki rele djaka ki dèyè a la. Oh, djaka, m ta renmen wè djaka. Ann ale ansanm avèk mwen. M ap montre w li. Men ni byen domaj ke li pa genyen pou le moman, men ni pyebwa sa li rele djaka. Pou moun ki konnen li sanble avèk yon lapapen ti grenn, li bay yon fwi ke moun konn manje, yon gwo gwo fwi. Djaka. Pyebwa sa li menm m ta byen renmen montre w li. Gen anpil andeyò ki genyen l, men moun pa itilize li twòp. Yo rele li blenblen. Men. Blenblen? Yo netwaye vyann avè l. Yo konn menm fè ji ansanm avè l. Se vre, blenblen? M pa konn Li soti nan menm fanmi avèk karanbòl. Li soti nan menm fanmi, ou ka wè e menm prèske menm fwi, menm, men kijan l ye. Yo rele l blenblen. Non syantifik li se Aveola bilembi. E ke yo konn fè ji avè l. Li si, yo netwaye vyann avè l, li netwaye pwason byen, byen, byen. Nou gen sitwon la. Nou gen sitwon, nou ka wè la. Men ni, kisa m pa montre nou, sa son ti pye abriko, mwen gen pye bwa sa. M pa sonje. Ki se, la nou gen sitwonèl, yo mete li nan lèt, yo mete l bouyi nan lèt, epi yo fè te ansanm avè l, li vrèman santi bon. M renmen l anpil. Sa son pye palmis. Ok. E pou m konkli ke lakou a vrèman rich, lakou a vrèman, vrèman rich, e ke si yon moun ou ta bezwen amenaje lakou, pa neglije kontakte Agrofa, e tou si ou ta bezwen mete kèk plantil sou li, mwen disponib pou sa. Pa bliye kontakte m. Agrofa.